Medam, mesye, bonjou, bonswa, depandaman de ki lè l fè pandan ke w ap gade videyo sa a. Donk, nou prezan nan FRO 9 Stadium, nou vrèman kontan pou nou la. Non pa m se Joseph Arsène, nou prezan pou Arsène Show. Jodi a se 16 me 2021, jou ki make ouvèti ofisyèl 21èm edisyon Madan Gougous Haiti Cup lan. Ebyen, nou prezan pou nou pote aktivite sa pou ou. Ou menm ki lakay ou ki pa ka deplase, ebyen, there's no worry, donk nou la n ap pote l pou ou. Ou menm k ap gade nou sou YouTube, pa neglije abòne chèn YouTube la, subscribe now. Donk ou menm k ap gade nou sou Facebook, abòne a paj Facebook nou an. Ou menm k ap gade nou sou Instagram, pa neglije follow nou, follow nou kounya la sou Instagram, afen ke nou kapab enterese travay plis pou ou. Donk jodi a se jou ki make, jan nou di a, 21èm edisyon Madan Gougous Haiti Cup lan. Nou konnen deja se yon melanj de foutbòl e de mizik. Se yonn nan pi bèl aktivite nou kapab di ki reyalize nan kominote a. Donk jodi a nou prezan, ebyen nou pral fè w viv aktivite sa a. Malgre kowonaviris, malgre lapli, donk moun yo vrèman mobilize. Ou kapab gen yon ide de moun k ap vini. Donk kantite moun ki deja la, moun k ap vini, ekip foutbòl yo deja sou teren. Ebyen jodi a se pral yon bèl anbyans, yon bèl aktivite. Stadium ou ka vini, ebyen nou la pou ou, n ap pote aktivite sa pou ou. Ret branche, nou pral avanse nan foul lan, nou pral antre anndan an, nou pral ale ofon epi nou pral fè w viv tout aktivite k ap fèt anndan an pou jodi an. Fason m te anonse an, donk nou ankò yon fwa anndan stad lan, kote ke se 21èm edisyon Madan Gougous Haiti Cup ki kòmanse jodi a, ki se 16 me 2021. E nou gen youn nan staff, youn nan manm staff la avè nou, ki se Christopher, e ki se zanmi nou depi la radyo WSAF 1580. Ki la avèk nou jodi a, ki pral ban nou yon ide. Donk, Christopher, jodi a se lansman ofisyèl 21èm edisyon an. E deja, kòman ou wè premyè reyaksyon yo, malgre kowonaviris, malgre lapli, donk kòman ou wè mobilizasyon an ye deja? Bon, jiskaprezan, piblik la reponn a lapèl. E se te kanmenm yon bagay ki te enprevi. Anpil moun panse ke Madam Gougous pa t ap fèt. Paske nòmalman nou toujou pwograme an mas. Men lè n ap gade tandans avèk kowonaviris lan, kijan bagay yo ap evolye avèk vaksen an ki deyò a, donk li te vin ban nou plis yon posiblite pou nou te fè l, pou nou te launch li nan weekend sa a ki se Haitian Heritage Weekend. Ou konprann, se fèt drapo, tout moun yo anvi soti, donk nou te di ka ke n ap lanse l. E vrèman vre, moun yo te swaf li, moun yo soti bonè, ou konprann, yo vin fete, yo vin fete drapo yo, yo vin fete ansanm avèk nou, nou gen de bèl prestasyon prepare pou moun yo. M kwè nou genyen Gabèl, nou genyen Klass, Klass, Tony Vibe avèk Vibe. Donk, n ap gen yon bèl sware jodi an, epi n ap fè l pou 3 mwa. Donk, nòmalman, menm orè ke nou genyen an, abityèl la, n ap genyen l, men sèl diferans ki genyen ane sa a, l ap fèt pandan ete a. Donk, se yon randevou ke n ap bay tout moun chak dimanch apati de jodi an, pou yo vin an fanmi, an zanmi, vin enjoy yo. Ou di ke moun yo te vrèman swaf sa, Christopher, èske avan menm nou te lanse aktivite a, e nou konnen te gen pandemi an, èske nou te jwenn dè apèl oubyen moun ki te di nou, a, nou pa ka rate edisyon sa, fò nou fè l kanmenm? O wi, definitivman, anpil moun t ap mande. Donk, sa te vin rive nou, se ke nou te bezwen asire ke nou te gen dè mezi an plas de social distancing, kote ke lè moun yo pral dèyè a, yo pral crowded, nou gen moun ki pral, you know, separe moun yo, di yo ke, hey, mete mask ou, mete this, do that. Èske w konprann? Donk, nou gen yon ekip, yon staff ki an plas pou sa. Donk, se youn nan bagay ki te fè nou ke nou te yon ti jan enkyè avèk lanse Madan Gougous la an mas, paske bagay yo te still hot. Donk, kounye a la, yo kòmanse calm down, vaksen an deyò, li ban nou plis libète kounye a la pou nou menm, pou nou kapab envite moun yo soti, pou yo vin fete. Antouka, Christopher, nou p ap kenbe w twòp paske nou konnen gen anpil aktivite sou kont ou, e ou menm se youn nan manm staff lan, donk k ap fè monte desann yo, e m sot wè w sou lari an, t ap bay direksyon kote pou moun yo ale pou pakin tou sa. Donk nou p ap kenbe w twòp, nou konnen gen anpil aktivite pou w jere. N ap di w mèsi pou tan w, man. Mèsi, se yon plezi nou fè yon ti pale avè w, man. Thank you so much, thank you. Mèsi Arsène, mèsi 1580 AM. Arsène Show tou. Arsène Show definitivman, sou Facebook, pa vre? Donk, mèsi e enjoy, guys. Alright, se te yon plezi. Mèsi bokou. Thank you, brother. Alright. Alright, medam, mesye, n ap kontinye, n ap antre nan foul lan. E jan n tande a, deja gen yon DJ k ap met anpil anbyans, anpil plezi. Donk, moun ap kòmanse enjoy yo la a. E ekip foutbòl yo deja sou teren an. E ou kapab fè yon kout kamera pou moun yo kapab wè ekip yo ki deja ap jwe foutbòl. E n ap avanse nan foul lan, e pou nou kapab eseye enjoy DJ a. Donk, DJ a deja kòmanse ap jwe. E deja gen anpil bèl machandiz, anpil bèl bagay, drapo Ayiti pou vann. Donk, anpil moun motive. Jodi a se ouvèti ofisyèl 21èm edisyon Madan Gougous Haiti Cup lan. Donk, Arsène Show nou prezan pou nou fè w viv evènman sa a. Nou prezan pou nou fè w viv aktivite sa a. Donk, gen yon bèl demwazèl akote nou, m pa konnen si l vle fè yon ti pale. Cheri, kòman w ye? Ou anfòm? Ça va, ça va, ça va. Ça va très bien? Très bien. Ok, jodi a ou vini nan 21èm edisyon Madan Gougous Haiti Cup, kòman w santi w? Trè byen, trè byen. I'm having fun. Ok, donk lè w te tande kowona, ou pa t ko te si si w t ap ka vin fete, sa te ba w pwoblèm? Wi, of course. Wi. Donk kounye a la se rejwisans? Yes. Mentnan, m ap enjoy, m ap pran plezi m a zanmi m, yes. Alright, se Miami ou soti menm? Kòman? Miami ou soti menm? Oh yeah, I'm from here. Yes. Pran plezi, dakò. Pou lenstan, nou rive nan espas kote ke djaz yo pral jwe. Donk, jan m te anonse nou an, donk, genyen Gabel, genyen Klass, genyen Vibe avèk Tony Mix ki pral pèfòme aswè a nan kad 21èm edisyon Madan Gougous Haiti Cup lan. Donk, se premye jou an, se lansman an, nou kapab di se lansman ofisyèl 21èm edisyon an. Donk, aswè a se pral anpil mizik, anpil aktivite. Deja, foutbòl lan prèske fini. E anpil moun kòmanse ap move pou zòn sa a, kote ke se la djaz yo pral delivre pèfòmans yo. E ret branche, Arsène Show, nou prezan, n ap vin avèk tout bagay pou ou.